Salut tout moun, nan videyo jodi a m vin montre w kòman w kapab kreye yon kont Google AdSense ki pral itil ou anpil lè w pral pase nan faz monetizasyon avèk chanèl YouTube ou an, men se jis aprè sa. Nou retounen aprè pou e n ap di w byenveni sou chanèl Konsa avèk Tech lan. Kòm m te deja di nou deja, nan videyo jodi a m pral montre kòman w kapab kreye yon kont Google AdSense ki pral itil ou anpil lè w pral pase nan faz monetizasyon avèk chanèl YouTube ou an. Si toutfwa ou konn fè maketing ou gen yon antrepriz, l ap itil ou anpil pou w ta fè pwomosyon pou antrepriz ou an. Pou n fè sa, w ap bezwen ale sou Google. Nou ale sou Google. Lè nou rive sou Google, n ap ekri nan ba de rechèch lan, Google. Google AdSense. Epi n ap voye l ale. Ap vin ban nou entèfas konsa. Lè n rive la, n a klike sou koneksyon Google AdSense. Ap tann li fè yon ti mache. Ok, lè l rive la, l ap vin parèt konsa. Kòm pa m li an anglè, nou pral tradui l an fransè. Wè la, li tradui an fransè kounya la. L ap vin parèt konsa, l ap vin ban nou entèfas konsa. Sa entèfas li ban nan. Epi, n ap swiv, n ap wè mesye a yon gita, epi l ap wè nous valorisons votre contenu. Epi nou pral klike sou kòmanse. Ok, l ap vin ba w yon entèval konsa. Si ou poko gen yon kont Google, w ap klike sou utiliser un autre compte. Pou ka, w ap annik klike sou un autre compte, w ap ka itilize yon lòt kont. Men si toutfwa ou ta gen yon kont Google, ou gen dwa seleksyone youn nan kont sa yo. Si toutfwa ou pa konprann lang yo pale avè w lan, w ap klike nan ti flèch anba la, w ap kapab chanje lang lan. Men toutfwa, men m konprann lang lan epi m gen kont Google deja, m pa pral nan créer un compte. M ap klike, m ap itilize youn nan kont Google mwen m genyen la yo. M ap klike sou sa. Ok, l ap vin ba w yon entèval konsa. Si lè l rive konsa, w ap sa se tout bagay ou gen pou ranpli yo. Si w konprann? Premyeman, yo mande w èske mande w votre site web. Men menm m pa gen sit web, m ap di je n'ai pas encore de site. N ap desann anba la, yo di, anlè w ap klike, w ap seleksyone wi. Lè w rive nan peyi epi teritwa, w ap klike la, w ap seleksyone nan ki peyi ke ou ye. Pa egzanp, mwen menm mwen Ayiti, m pral seleksyone Ayiti. Ok, Ayiti. M ap desann yo ban nan kopi pa la. Ase yo ban bagay yo ba w pou li, ou gen dwa di, n ap desann n ap di je lis et je lui accepter les conditions. Anlè a la. Ok, ok, ok. Epi n ap klike sou commencer à utiliser AdSense. Bay yon entèval konsa. Lè l vin parèt konsa, w ap klike sou saisissez les informations sou sa la. Ok, l ap vin parèt konsa. Nan premye liy lan, w ap wè type de compte, n ap klike, n ap bay yon ti zoom pou ou. W ap wè type de compte. Wè, n ap klike sou particulier a la. Clerveau Hayden. A wè non an se Clerveau Hayden. Liy lan. Pa egzanp, nan liy lan, m ap ekri adrès mwen, m ap ekri devan bòn. M ap ekri devan bòn. Liy d'adrès la ankò, n ap ekri devan bòn ankò. Devan bòn. Ou menm w ap mete adrès pa w la, m pa konn ki bò w rete ou menm. Nan kòd postal lan, pa egzanp, m se Port Salut. Kòd postal lan se 80 82 10. Si toutfwa w pa konn kòd postal pa w lan, ou prale sou Google, w ap ekri kòd postal tèl kote w ye a. Nan vil lan, nou va ekri Port Salut. Paske mwen Port Salut pou lenstan. Port Salut. Jésus. Ok, lè rive la, w al mande nimewo telefòn nou. Byen gade, wi, n ap ekri nimewo telefòn nou, pa egzanp, n ap ekri 509 36. Ok, m ap fè la yon nimewo telefòn. Sorry. Ok. N ap ekri, n ap fè la yon nimewo telefòn avèk 36. Ok, sa se yon nimewo telefòn nou. Byen gade enfòmasyon yo. Premyèman, nan premye enfòmasyon, yo mande w tip de kont, w ap ekri patikilye. Si w vle, pa egzanp, la, ou gen dwa chwazi pou antrepriz ou menm. M pa gen antrepriz, se, m ap kite sa konsa. Byen gade, n ap klike nan tip de kont lan, se patikilye, non an se Clairvaux Hayden, liy dadrès 1 an mete Devonbon, dezyèm nan Devonbon, kòd postal la m ekri sa, si ou pa ka, ou ta al sou Google, ou pa jwenn kòd postal pa w lan, ou prale nan yon komisarya ki pi pre w lan, ou gen dwa mande ki kòd postal zòn nan. Èske nou konprann? Epi sa se nimewo telefòn nan. Epi n ap klike sou valide. Ok, lè l ap vin ba w yon entèval konsa. Lè li vin ba w yon entèval konsa, li pral mande, li pral fè verifikasyon, verifikasyon nimewo telefòn nan, èske nimewo telefòn ou an pou ou vrèman. Ok, kounye a nimewo telefòn mwen an, telefòn sa m te fè sou yon lòt sim, m pral dèyè telefòn nan pou m ka regle l pou nou. Ok, n ap swete resevwa l pa SMS. N ap klike, n ap seleksyone pa mesaj tèks, n ap klike sou anvwaye la. I found a few bars near you. Ok, l ap vin parèt konsa. Mwen menm telefòn nan pa nan men m pou lenstan la. W ap annik ekri kòd yo pral voye ba ou an, w ap fè, w ap ka valide l byen rapid. Èske n konprann? Se la nou mete yon fen nan videyo a e n ap di w mèsi dèske w te ret gade videyo a jiska lafen. Ou te gade videyo a, videyo a te rezoud pwoblèm ou an. Kisa m mande w an retou sèlman pou w abòne a chanèl lan epi like videyo a pou nou silvouplè, paske se sa sèlman nou mande w an retou. N ap mande w pou pataje videyo an, abòne a chanèl lan pou nou, de manyè aske pou chanèl lan ka touche plis moun. Aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka gen notifikasyon chak fwa nou lage yon videyo. Babay, n ap kwaze nan yon lòt videyo.